mesaj Pè Samedi Joachim, yon mesaj desperans, ki se prèt nan legliz katolik depi dyosèz Jeremi an pou tout Ayisyen ak pou anbasad ameriken nan peyi a ki se premye responsab ensekirite nan peyi Dayiti. Ki premye misyon CPT a, anbasad amerikèn enstale nan peyi a? Èske se pa konbat ensekirite ak retabli lapè? Konsta, 6 mwa deja pase, 7 mwa, 8 mwa, band ame yo pran plis ekstansyon. Gran Sid, espesyalman Grandans, paralize nan lanmè, anlè tankou atè. Ti pòsyon moun ki fè dap-piyanp sou richès peyi a pwofite pou fè lajan nan mete bato pou transpòte machandiz byen chè olye pou ta retabli sekirite sou wout Kalfou ak Maryani. Enterese ou pa, achitèk Leslie Voltaire gen detèminasyon ak volonte pou rezoud pwoblèm yo. Ayisyen, nou dwe aprann apresye sa ki bon. Achitèk la pa gen mwayen pou konbat ensekirite a. Li vle kòde, men anbasad amerikèn ap dekòde. Achitèk la poze yon acte de bravoure et de courage héroïque lè endirèkteman li solisite èd peyi Simon Bolivar ak lòt peyi. Achitèk la vin souke konsyans nasyonal Pè Samdi ki t ap kabicha. Pè Samdi santi achitèk ou gen san Franswa, Bòjya, Chalmay, Peralt nan venn ou. Gouvènman ameriken an, etènèl chakal aswafe de san an te bwè sou plas piblik Ench lan jou premye novanm 1919. Nan non Granmèt Bondye lavi a, Pè Samdi beni w achitèk pou bravou w ak kouraj ou. Mèsi. Pèp ayisyen, mobilize pou n leve kanpe kont tout Janbatis Konze k ap manniganse ak anbasad amerikèn pou pann diplomatikman achitèk Leslie Voltaire pour avoir osé démasquer ipokrizi anbasad amerikèn nan peyi Dayiti. Bravou sa kapab koute achitèk la trè chè si tout Ayisyen alawonnbadè ki pa gen enterè nan ensekirite a, nou pa leve kanpe tankou yon sèl òm dèyè Leslie Voltaire, mobilize pou mande Venezuela vin ede n. Venezuela dwe nou sa. Ayiti majè, li vaksinen depi premye janvye 1804. Se pa anbasad amerikèn ki pou di n ak ki peyi pou Ayiti retabli relasyon. Kèl frekansite! Pè Samdi vin di anbasad amerikèn ak konze ayisyen yo, stop! Fèmen wobinèt san y ap alimante nan peyi a nan ame ak pwoteje kriminèl. Anbasad amerikèn, stop! Stop! Anbasad amerikèn, ase! Ou lakòz twòp san koule nan peyi Dayiti. Non! Pè Samdi di se twòp atò. Sispann bwè san pèp ayisyen an, anbasad amerikèn. Konvèti! Ou fè twòp mal. Kite san Jezi ki te koule sou kwa a pirifye w. Fòk se vè tè, vèmin, ravèt ak mouch ki ranpli sèvo n si n poko pran sant san pèp ayisyen an k ap degaje mòvè zodè nan kat kwen peyi a. Anbasad amerikèn nan peyi Dayiti, ou san rekonesans. Ou bliye jounen jodi a, si w ap naje nan fridòm libète, se nou menm Ayisyen nan Savana ki te fè zonbi pou premye fwa pran gou sèl lalibète. Memwa gouvènman ameriken an kout papa. Pè Samdi vin reveye konsyans nasyonal tout Ayisyen k ap dòmi. Ayiti se pa kado okenn blan gouvènman ameriken te fè n. Se san zansèt nou yo ki te koule. Reveye n, pran zam konsyans nasyonal nou, kanpe dèyè achitèk Leslie Voltaire, anbasad amerikèn sòti pou elimine paske l ap mande Venezuela èd pou rezoud pwoblèm ensekirite a, yo menm y ap alimante a. Pè Samedi pa sipòte bagay yo rele CPT a ditou. Sèlman Pè Samedi apiye kran a achitèk Leslie Voltaire ki oze defye les dieux de la terre. Li voye yon mesaj klè bay Tonton Sam, yo pa Bondye, gen Ayisyen ki p ap mete ajenou nan pye yo pou adore yo.